Bonjou, bonjou, mesye dam, bonjou. Jodi an la, gen anpil moun ki t ap rele m mande mwen kilè m ap fè boulèt, yo ta renmen aprann fè boulèt. Boulèt la, m konnen nou konn wè l deja wi, men gen tout kalite boulèt. Gen yon boulèt yo konn fè avèk mori a pòmdetè tou. Apa de sa, sa a se a vyann moulen, vyann bèf la. Ou ka fè l a vyann moulen, vyann chicken, gen plizyè vyann ou kapab fè l. Paske pòmdetè, sa w fè avèk pòmdetè a, sa a mori ou fè l. Donk li vrèman bon tou, yon lè tou m ap montre nou kòman pou nou fè l. Sa m ap fè a vyann moulen an, sa se vyann moulen an. Ou wè l anpil fwa, mete l degoute nan paswa paske ou pa lave li, paske ou pa bezwen lave l. Men, ou retire enpe san ladan l, paske san pa vrèman bon pou bagay. A kisa m pral fè l? M p ap fè l avèk diri non, m ap fè l salad leti ak tomat, epi m ap fè yon salad pòmdetè. Salad pòmdetè a fèt byen fasil, m ap montre nou li tou, paske m ap toujou fri yon ti bannann mete ansanm avèk li. Sa se vyann moulen an. Men pen an, pòmdetè a, m pral lave pòmdetè mwen, byen lave, mete l bouyi. Ok. Nou wè li, mete l nan veso a, m ap lave l. Vyann nan se sa, e vyann sa m achte nan Costco. Men genyen tout lòt kote nou konnen. Nou ka pa jwenn sa, sa se Costco sèlman m konnen k genyen. Men gen lòt vyann moulen yo, depi w bezwen yo nan tout makèt, w ap jwenn yo. Ok, sa se pòmdetè ou konnen w lave sa byen lave, pou mete l bouyi. Apre sa, pou bay li. Mete l tranpe nan dlo la, m pral lave l, met bouyi. Sa se epis mwen. Sa se pou pòmdetè a, pou salad pòmdetè a. E zonyon sa nou wè m rache a, se pou m fè yon ti, pou m fè sòs. Oubyen di w yon ti sòs, paske se pa yon gwo sòs w ap fè, w pa gen pakèt diri bagay. Se bannann peze a sèlman. Men tomat mwen, tout afè m, piman dous la, se li menm ki la. M rache, sa gen pèsi, piman dous vèt, li genyen jòn nan, li genyen wouj la, avèk pèsi. Kounye a, sa se epis mwen. Vyann moulen an, w annik mete l nan bòl la. Ou wè l? Mete l nan bòl la. Men ni, gen de moun ki lave l. Mwen menm, m pa t konnen n konn lave a. Kounye a la, sa se epis la. Ou wè l? Bokal epis sa, fò m montre nou ni. Men ni, se yon pitit fi m ki pote l fè m kado. E kontrè, l tèlman yon bèl bokal epis ki gen tout bagay ladan l. Si w ta wè m ap mete afè magi, poud lay, bagay, non, m pa wè sa l manke pou m ta mete anyen paske l gen tout, tout, tout bagay ladan l. Li la pou tout vyann. Li pwason, tout sa w vle tranpe, ou tranpe l avè l, ou pa bezwen mete anyen. Paske poud epis la ou wè la, n ap manje li, anpil fwa n ap chache lòt gou, li la tou, ou itilize l, paske se menm yo menm nan. Men ou menm lè w fè epis natirèl ou ankò pi bon. E kontrè m pral di li, si l ka fè yo pou vann, m konnen l ap chè paske l gen anpil bagay ladan l. Yon moun ki vle l, w a fè m konnen si l mèt fè l pou vann, l a vann avè n. Ou wè, yon bèl gwo bèl bokal. Donk sa a, m pa kab fè pri pou li paske se li k fè l pou mwen, li vrèman prepare l byen. Se yon bon epis. Kounye a ou mete l la, sa se vyann moulen ou, mete men ladan l, paske sa men an menm pou fè tout sa w ap fè. Ou wè l? Ou kòmanse ouvri li. Aprè ou ouvri l, premye sa w fè, pire epis ou, sitwon sou li. Konnen anpil fwa, vyann, fò l gen ti ji sitwon an. Mete l ladan l. Ou ka mete 2 bagay paske l anpil, se 2 bèl gwo blòk vyann moulen. Ok, kounye a ou pa mete yon sitwon edmi non, ou mete yon sitwon avèk yon ti kras ankò. Ok, epis la, kòm mwen di nou, sa se epis ki tou prepare m. Men ni ou wè l bon, men ni, ou mete 2 kiyè ladan l. Bèl epis, men ni. Sa fè 3, e ou wè vyann nan anpil, mete ladan. Bon, sèl sa ou ka ajoute ladan, se sèl la. Ou kab toujou mete yon ti sèl pa w avèk yon ti piman. Ok. Ok. Ou mete yon ti sèl ladan. Ok. Sèl la pou pa mete twòp. Ou mete ti epis sèl sa ladan. Ou wè l? Yon ti piti piti. Ok. Yep. Pou piman tou, menm sa se bon piman pa m. Se pa ti sòs piman nan makèt yo, yo bon, yo kapab fè tout bagay tou. Men mwen menm, ou konnen nou menm, nou pa t janm nan bagay tou prepare. Sa se kizin ayisyen, kizin lakay. Ou wè li, ou mete sa, ti ji piman sa ladan l. Ti piman nan boulèt, li toujou bon. Sa vrèman pike, m pa mete twòp. Paske lè se ou k fè afè w konsa, ou konn kijan w vle l. Ou wè, ou fin mete epis, ou met ji sitwon, ou met yon ti sèl ladan l. Epi ou mase li. Ou wè l, mase li. Menm jan ou t ap fè pen de vo a, nou sonje pen de vo monte nou an, se menm bagay. Sèl lèt avèk pen an, ou mete l tranpe, pen avèk lèt la ou met ladan l la. Sa a pa genyen ladan li menm. Se epis la, apre sa ou byen mase li, ki rele sa, ou epise, vyann ou byen epise. Gen tout bagay ladan l la. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye mwen. Klike sou videyo a, pase l bay tout zanmi nou, paske ni gason ni fi nou tout bezwen aprann fè manje. Paske restoran, si nou tout te ka ouvri yon restoran, nou pa ta menm ap limen dife nan kay la. Se paske, e pa se manke restoran ki fè yon moun ap fè manje lakay ou. Bon, ou gen dwa pase la, avèk manje yo chè, lè w al achte yo nan restoran, ou gade ou wè sa l ka fè w plizyè jou, ou oblije w ap fè l, si w gen plizyè moun lakay ou, l ap koute w twòp kòb. Men anpil fwa, ou gen yon ti restoran sou wout ou, pase w pran yon pla manje, se kèlke choz. Ou wè vyann nan, yon bon kalite vyann, li byen frit, mwen menm toujou chwazi. Lè m ap achte vyann moulen mwen, se pa sa k gen grès la m pran. Ou wè, byen bay li la, li gen bon epis ladan l. Kounye a m pral montre nou. Ok, sa se pen an. Pen an, ou koule l nan paswa. Byen koule. Pa mete twòp pen paske ou pa ta sipoze met pen an menm, se paske fò l pi fen. Paske gen moun ki fè l, li melanje pwavwon sa ou wè m rache a ansanm avè l. Kisa l vin fè? Li vin fè anpil kote. E pwavwon an, zonyon krache k anndan l lan, l ap ouvri vyann nan, bay lwil la antre ladan l, nan boulèt la. Paske lè w fin met boulèt la, w woule l nan ti farin nan, li ede pou l pa pran twòp grès pase sa. Men si w mete tout sa yo melanje ladan l lan, li gon ti kote l ap rive, l ap fri l, epi l ap bay, ou wè l, l ap fè grès la antre ladan l. Men boulèt ou byen mase vyann ou, ou fri l. Anpil fwa ou pa bezwen fè diri. Annik bay fanmi an li la. Ou fè mete, menm lè m p ap fè tout, m ap sere rès la. Kanmenm, mase vyann ou byen mase. Ou fè l, lè m ap fri l ankò, m ap tounen remoutre nou ankò paske m pral kite l fè yon ti tan. Ou pa ka annik fin mase l konsa, pou gentan al fri l. Se moutre m moutre nou tranpe vyann nan. Apre sa pou nou fè l. Ou wè l? Ok. Byen mase. Ok. Kounye a ou kite vyann ou la. Pral lave pòmdetè m pou lave a, nou konnen nou konn sa. Men lave pou m mete bouyi. Ok. Sa vle di nou fin wè tout bagay. Lè m retounen ankò, m ap retounen montre nou kòman pou nou fri l, nou konnen fri a deja. Pa bliye abòne avèk Manmi Rachel. M ap montre nou tout bagay ke nou bezwen konn fè, gason kòm fi. A toutalè. Babay. Wi, bonswa. M retounen bak pou m montre nou boulèt nou, nou t ap mande m nan. Boulèt la, men boulèt nou. Men sòs la. Ou wè m t ap fè an. Sa se yon zonyon m prepare. Zonyon an, depi w wè w gen bannann peze, ou pa fè pikliz chou yo, ou kapab fè ti zonyon sa a, li byen reprezantab tou, mete yon ti sèl, yon ti ji sitwon ladan l, epi ti zonyon an, li vrèman bon a bannann nan. Men piman dous la pa ladan l, se pou m al mete sou sa a. Ok. Boulèt la, li gen teknik pa l tou. Teknik pa li, m ap fè nou konn sa. Toujou gen batay sou tab la pou sa k ap chwazi sa k pi gwo. M pral fè nou wè sa. Men mezi nou. Mezi sa a, nou pran krèm nan avèk li. Donk, li bon pou pòmdetè a tou. E tankou m ta di w fè pire pòmdetè. Ou gen dwa pran avèk li pou fè l fè louch la. Men, ou pran avèk boulèt la, se dekwa tout boulèt ou wè la, si gen batay, djòb pa moun nan k ap batay la, men tout se menm gwosè yo ye. Ok, ou pran konsa. Depi ou pran konsa, wè l, ou pran konsa. Kounye a ou pran li, ou drese li, ou wè jan l ye? Li konsa nan bagay la. Fin ou fin mete li, bon. Ou lage l nan farin ou. Men li, wap. Li nan farin nan, ou wè jan l ye? Lè l nan farin nan konsa, sa vle di ou wè gwosè a. Ou vire l. Men boulèt la, lè w ap fè li, ou fin vire l nan farin nan konsa, wè. Tankou w ap fè 4, 5, 6, 7, ou vire tout, ou mete l chita la. Lè w pral refri l ankò, ou revire l ankò nan farin nan ankò, paske fò l byen pran farin nan. Paske lè l pa byen pran farin nan, ou konn farin la gen ti dlo, ti grès k ap sòti, li anvi ouvri nan lwil la. Pou l pa ouvri, se pou mete boulèt ou byen woule nan farin nan 2 fwa. Ok, sa se lwil cho, ou mete l ladan. Ou wè l? Li se menm jan ak bannann, menm jan ak pwason fri, li tout bagay. Kounya la, fini ou fini, boulèt ou fini. Mete ti bagay sou li, ou fè l bèl. Tout moun renmen wè ti dekorasyon. Mete l sou, ou wè l. Boulèt ou fini la. Ou pa gen anyen ankò. Sa se salad la. Salad pòmdetè a. Kounya sa w fè pou li, li menm fò l gon bon ti sèl ladan. Ti sèl la, ou pa t bouyi l avèk sèl, ou mete sa konsa. Ou wè l? Ou mezire l. Ou gen dwa pa met tout, ou wè l? Menm lè l konsa, men ti mezi a. Ou simen l. Ou simen l konsa, ou kenbe l ankò. Ou brase l. Avan ke w mete tout bagay ladan l, ou brase l, kounye a ou goute l ankò. Li poko bon, paske fò l gon bon ti sèl. Ou mete l ankò. Ou brase ankò. Ou brase l. Ok, si nou fin brase l, ou vide tout pèsi, piman dous yo, zonyon an, ou mete tout ladan l. Ok. Kounya la, mete ti rès sèl la sou sa. Jis pou l gen bon ti sèl la. Ok. Ou fini avèk ti rès sèl la kounya. Ou brase li, wè jan l bèl. Monchè, w ap bon pa w avèk liti, tomat. Ou pa bezwen diri, se pa tout tan pou nou mete chodyè diri nou nan dife. Pitit mwen yo, fanmi m yo, tout moun ki lwen m yo, byen regrèt nou, nou pa la pou nou manje avèk mwen. Sa se manje m fè nan okazyon fèt makomè mwen, Marie Claire. Jodi a se fèt li. M fè bèl manje pou li, menm lè l pa la. Manje pou Marie Claire, Gina, se fèt yo toulède. Fèt Marie Claire 12, fèt Gina le 13. Ay boulèt ou kòmanse fri, ou vire l. Vire l bò. Men mayonèz ou. Mete mayonèz ou nan salad ou. Byen bagay. Ou mete 2 kiyè. Ou brase l ankò. Ou brase l. Bon ti salad ou. Sa a pa bezwen peti pwa, mayi, menm jan avèk salad pòmdetè. Salad pòmdetè a trè bon tou. Ou mete spam, ou mete tout bagay ladan l, janbon. Men sa a, ou pa bezwen mete anyen. Paske ou gentan gen vyann nan, ou pral manje l. Se pa li k pwoblèm nan, ou mete ankò, pa fè l mete twòp mayonèz. Se mayonèz la, ou manje li paske ou pa manje l chak jou. Men ou konnen moun ki fè kolestewòl, li pa twò bon pou ou. Ok. Salad nou byen mikse avèk mayonèz nou. Nou kapab goute li pou nou wè si sèl la bon. Bon bagay. Ok. Kounye a la, men leti tomat nou te tou prepare. Annik vide li. Wè jan w mete li. Ok. Nou fè lòt salad deja, nou pa t janm wè kòman nou mete l nan asyèt la. Sa n ap fè kominyon, n ap fè ti fèt pou pitit, ti fèt pou mari nou. Nou mete bèl ti manje sou tab. Kòm mwen di nou sa se pou okazyon makomè m. Lòt semèn nan n ap wè fèt mari mwen k ap fete menm lè a manman m. M ap fè lòt manje toujou, m ap montre nou. Ok, fini ou fini. Se toujou menm ti dekorasyon yo. Mete ti bagay sou li. Byen bèl. Paske manje a lè ou pral mete l sou tab, fò l sanble yon bagay. Ou konprann? Tout moun ap di, alon bèl manje manmi fè jodi a. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl Madam Rachel la. Fè manje pou nou, sa se pou bannann peze a avèk sa. Bon, gon leson ankò m bezwen ba nou. Pòmdetè ou wè la. Gen anpil moun ki manje pòmdetè, yo pa vle manje l ankò, sa k pase se mal yo mal kale pòmdetè a. Pandan yo mal kale pòmdetè a, men li. Yo annik fè w sa konsa, yo retire ti po a. Men kale pòmdetè moun nan, li retire ti po a konsa. Non. Chemizèt la k anba l la, li gon gou l kite, ou p ap janm renmen manje pòmdetè ankò. Fòk kouto a touche avèk chemizèt la pou retire chemizèt la sou li. Ou wè l, retire tout chemizèt ou sou pòmdetè a. Ou pa kite chemizèt la. Afè retire ti po fen an, w ap retire l konsa, w ap retire l la, non. Li gon grat li kite nan gòj ou, ou p ap renmen manje pòmdetè ankò. Ok, mèsi bokou. N a wè sou tab la. Babay, pa bliye abòne sou videyo a, klike sou li, pase l bay lòt moun, zanmi nou. Tout moun k ap tande m jodi a, m ap di nou mèsi bokou. Tout sa nou vle, nimewo telefòn mwen anba YouTube la. Rele mwen pou nou di m lage tèl manje pou nou, paske n ap chache l nou pa jwenn nou e nou pa ka pa jwenn mwen. Madam Rachel. Babay, pase bòn jounen.